Èske n te konnen ke sa gen plis pase 2 mwa depi li pa nesesè ankò pou n al kanpe pèdi tan nou lan ling nan anbasad Dayiti a? Pwoblèm sa a, li rezoud. Anbasad la mete yon sit entènèt kote tout moun, lan nenpòt kwen, lan nenpòt zòn ou ye a, kit ou te bezwen fè paspò, sètifika de maryaj, sètifika bòn vye mès, anprent, elatriye, w ap jis moute sou sit anbasad la ki se embajadahaiti.cl. Konsa, w ap chwazi sèvis ou bezwen an, epi w ap ranpli fòmilè a ak enfòmasyon pèsonèl ou. Fòk nou toujou sonje li dokiman n ap bezwen pou pwosesis nou pral fè a, konsa pou n pa pèdi tan. Epi se nan sèlman Banco de Chile n ap ka peye kòb n ap gen pou n peye a. Piga n achte fich nan men moun nan lari a pou n evite pwoblèm. An nou eseye ranpli yon fòmilè ansanm. W ap ekri non w ak prenon w, nimewo kat didantite nasyonal ou, nimewo nif ou, nimewo paspò w, lè ou fèt, kote ou fèt, w ap ekri adrès ou Ayiti, adrès ou isit, nimewo telefòn ou isit, nimewo telefòn ou Ayiti. Si w ap renouvle paspò w, ou ka fè l nan menm pwosesis lan, san w pa bezwen fè 2 vwayaj. Sèlman w ap seleksyone Wi. W ap chwazi dat pou randevou a, w ap mete yon imel pou yo ekri w, epi ou fè Anvwaye. Y ap remèt ou 2 fich, yonn pou ou ak yonn pou peye lan bank. Bank lan ap mete so sou youn pou ou. Se te yon mesaj Anbasad Ayiti lan Chili.